pa vle ede lòt la nan responsabilite fwaye a. Li se décharge de leurs femmes de toutes les responsabilités de la maison et leur cœur ne les pousse même pas à la soutenir en y prenant part. Li pa ede madanm nan nan anyen. Li pa pran okenn responsabilite, sèlman lage tout sou do madanm nan. Nou di responsabilite fwaye a, li pataje. Chak moun gen afè pa yo pou yo fè nan fwaye a. Se pa madanm nan sèlman, se pa mesye a sèlman, men se nou de a pou ki konstwi fwaye sa. Se nou de a pou ki konstwi fanmi sa. Si nou pa met tèt nou ansanm pou ke nou fè fanmi la avanse, ebyen lè sa se legliz ki pral gen pwoblèm. Lè n t ap kòmanse a, m te di sa, pou nou gen yon bon legliz, fòk nou gen yon trè bòn fanmi. Si fanmi yo pa bon, enben legliz la, li p ap bon tou. An gwo, se sa ki te genyen nan dènye.